pran, w ap pran la. Aksyon! Wi, sa k fè m koupab paske se mwen ki te pran kòb la ki man m, m te dwe kite fi a vin pran lajan, m pa t sipoze pran kòb la ki man m. Non, non, ou pa bezwen fatige w. Non, ou pa bezwen. Se sa k fè fanm nan inosan, se paske l pran lajan l leve l al lajan. Ou pa manje lajan, ou pa ka kaka pwa. E sa k fè m di w koupab, fanm nan inosan. Li inosan, si l pa t leve lajan l te ale, li pa t ap janm inosan. Oke, ou menm ou te al dèyè m fè di byen, ou te al dèyè pou de ban m yon fanm, pou m te ka viv. Se menm jan an wi, gen anpil moun ki te mete prezidan Jovenel koupab wi, e poutan li pat inosan vre hein, moun yo tonbe fè eskandalez, pran GNB, rat pa kaka, grenn nan mouda, manifestasyon, podyab nèg la, yon nèg ki koupab li ye, men kounya li mouri inosan, li mouri inosan wi, woy bagay la rèd, bagay Ti Claude sa se li menm kap fè aktyalitez wi. Ti Claude gen dyare! Ti Claude gen dyare li tonbe depale, li panse se an egzil yo pral voye l. Li lè li tan pou pèp ayisyen ouvri je yo. Menm si nou nan nenpòt peyi a, fòk nou kanpe ansanm nou fò. Kote nou pral fout kanpe la? Vwa nou. Oh! Ansanm nou fò? Wi, ansanm nou fò. Gad a ki bagay sa w ap pale la? Apa w nan lavalas? M pa nan lavalas mwen menm. Gad on tenten! M pa nan lavalas. W ap di ansanm nou fò? Wi, ansanm nou fò. An fout sanm se vòlè nou ye wi. Depi nou met tèt ansanm se eskaladè nou ye wi. Se sa m te konnen. Depi Ayisyen met tèt ansanm pa gen moun li menm vòlè wi. Se sa m te konnen. Mwen menm fout pou kont mwen. Mwen ansanm m konnen nou fò lontan se sa m te tande, se sa m te konnen. Ansanm nou te fò. Ansanm nou fò. Wi. Anben ansanm kounye a e vòlò nou ye. Depi w de tèt Ayisyen met tèt ansanm se vòlè yo pral vòlò. Yo fè ministè, ministè dis, ministè. An nou pale bagay ki pi serye. Tèda, m di w wè ti fanm nan m padone l. Sa k fè m padone l, gen bagay pou m pale avè w wi. Paske Johnny, se lakay ou pou m vini pou m chita pale avè w. Ou kite a Johnny. M pa bezwen konnen ki rezon, ki tò, sa k fè w kite a Johnny. Yon sèl bagay, fòk m vin lakay ou pou m chita nou pale. Oke? Mwen m pap rete. M pral deplase la, m pral rive kot makak la pou m fin pale avè misye, paske fòk m desann m al manifestasyon. Kay pou ou, kay pou ou, m byen bezwen w paske lanbè lè m di w sa m gen pwoblèm. M gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm? M gen pwoblèm ak Johnny. Woy! M gen pwoblèm ansanm ak Johnny, Johnny anpeche m viv. Johnny pa ka okipe m, i maske i nan kò m. Kounya la, l ap veye m, m pa ka sòti, m pa ka al travay, m pa ka fè pa l ap veye m. Kounya la, m oblije m met Johnny deyò. Kòm se ou fanmi m byen kontan mwen wè. Bon jan Johnny ap fè djòlèz sa. Gen bagay pou m di w, lè m vin lakay ou m ap chita m pale avè w. Paske gen yon seri de moun se trèt yo ye wi. Gen yon seri de fanm ou wè k ap vin lakay ou, se nonm ou yo benyen vòlè wi. Ah, Johnny ap byen mennen wi. Oh, Johnny ap byen mennen. Johnny ap byen byen mennen. Fò m vin lakay ou pou nou pale. E mwen, e kot makak la m prale? Ou prale tou? Wi, ann ale non. Anben, fò nou pale. Ok, bon, m bat. Ni avè m ni ye la. Oblije monte.